Ok, mwen prezante nou pwojè a kounya. M ap tann kesyon yo pou nou avanse plis. Se yon bèl pwojè, men pou konbyen tan l ap dire? Poukisa kesyon sa? Le temps qu'il faudra. C'est parce qu'on a entendu des rumeurs. Et que disent ces rumeurs? Ils disent que tu es mourant. Je suis pas mourant, je suis juste malade. Si tu veux qu'on y mette tout sur ce projet, il faut qu'on sache si tu as un héritier. Parce que sans héritier, on va pas trop s'investir. Justement, j'ai un héritier. Alors pourquoi j'aurais mis une très grande entreprise sur pied? Si toutefois je succombe à la maladie, il faut bien que quelqu'un me remplace. J'espère pour toi que tu dises la vérité parce que bientôt tu devras nous le présenter. Continuons. Mesdames, messieurs, je crois que nous avons fini. Tu penses qu'il dit la vérité? C'est dans son intérêt, sinon il perdra tout. Alors, patron, ton rendez-vous s'arrêté? Benji, je crois que nous avons un problème. Il me faut un héritier. Mais tu sais que c'est impossible. Tu ne peux pas avoir d'enfant. Tu es stérile. Je sais, mais l'administration n'est pas de cet avis. Alors trouve-moi un héritier. Tu vas léguer tout ton héritage à un inconnu? Si c'est pour en arriver là, je le fais. Après tout, qu'est-ce que j'ai à perdre? Hein? Je n'ai rien à perdre. D'ailleurs, je ne peux pas avoir d'enfant. Je suis stérile. Et bientôt, je vais mourir. Hein? Dans ce cas, patron, je vais te trouver cet héritier. Tu as ma parole. Je sais, Benji, je sais que je peux toujours compter sur toi. Une dernière chose, sois prudent dans ces banlieues. Je serai très prudent, patron. Jan w ap pale avè m la, ou vle di m ou poko janm bat labwèt nan vi w menm? Non baz, m poko janm fè sa non menn, m poko janm fè sa non frè. Yo Dani, jèn gason pa jèn chen, kot ti sa la ou paka avwe nou la. Yo, si w ba nou verite ou pap mouri non menn, si w ba nou verite ou pap mouri. Bon, sa nèg sa yo gen nan kòm la mesye? M di nou m pa fè yon bagay nèg yo ap fòse m mesye, m pa fè l mesye. Yo, bagay wap fè la e pou lanfè wap travay frè, bagay wap fè la e pou lanfè wap travay wi. Mesye, se bagay m rayi mesye, poukisa nou pa fè vle kwè m la mesye? Poukisa nou pa vle kwè m la mesye? Oh oh, bagay m rayi mesye, poukisa nou pa vle kwè m la menn? M ba nou yon verite nou pa vle kwè m mesye. Men Kendy ap vini, men Kendy ap vini, bon, bagay yo ap pi mal, bagay yo pral pi agrave, men Kendy ap vini. Sa k gen la mesye, sa k gen la zantray mwen yo? Yo nou la wi menn, nou la wi menn, Dani ap ba nou manti menn, Dani kap ba nou manti. Ki manti w sot ba nèg yo la frè? Nèg yo, nèg yo mande m si m konn bat labwèt, m di yo non men. E vre sa w di a, men ou menm a konsyans pa w, ou menm a konsyans pa w, èske w klè a tèt ou? Èske w onèt a tèt ou? On verite yo di w bay wi frè. Bon mesye sa m wè nan men nou la map ba nou manti an la mesye sa m wè nan men nou la m poko janm fè bagay sa non mesye. Ou poko janm fè sa menm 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 menm. Non menn. E ou menm Zidane? E ou menm? Mwen menm, 2 fwa m fè l sèlman, 2 fwa m fè l sèlman. Lè nèg mwen wèl mèt ap mare l wi 2 fwa l fè l. Yo, pa fè bri tande men. Bon men wap wap ri nèg la la, wap ri nèg la la, wap ri nèg la e ou menm, e ou menm. Oh mesye, bagay sa yo prèske on chapit nan vi m wi mesye, on chapit li ye nan vi m wi frè. Bon Kendy e ou menm, e ou menm frè, e ou menm Kendy, bon Kendy e ou menm. Bon mesye, san vou kache mesye, san vou kache mesye, on sèl fwa m fè bagay sa mesye, on sèl fwa, on sèl fwa menn, men se eseye m tap eseye menn, eseye m tap eseye. Lè m vin gade m wè inèdtan pase, dezèdtan pase, twazèdtan pase, menn a, m dekouraje, m bay vag papa, m bay vag. Enben mesye m pa rete non mesye m ale.